Salut zanmi nou yo, se Fed. Banm ri tou. Yon ti challenge. Challenge nou jodi an se nou pral wè kiyès ki pale plis espagnol. E kiyès k ap rive sou 5 pwen avan. Sou 5 pwen avan. 5 pwen avan. Moun ki rive sou 5 lan, ki reponn 5 kesyon avan yo, san pèdi youn, li genyen. Kòman challenge la pral ye? Challenge la pral konsa. M ap pale espagnol e li menm l ap tradi pou mwen, l ap pale, l ap di m yon mo espagnol, apre sa mwen menm m ap tradi pou li. Kòm li di m konsa l fè anpil tan ann Espay, se la li aprann pale espagnol, e l gen yon bon aksan espagnol, mwen pral wè sa jodi a. Mwen menm, li konnen m pa pale espagnol, m pa pale espagnol, se nan men l mwen pral pran kèk mo, e li pral pran kèk mo nan men m tou. Nou mèt rete branche, nou pral wè sa k pral pase talè konsa. Yon ti sijesyon, silvouplè. Pa vin desann vizaj ou devan moun yo la. Non monchè, non monchè. Sa w di m nan di m li, sa w te di m nan di m li. Non monchè. Misye di m se top an espagnol. Mete moun yo klè. Ya, ya, ya. E ou menm ki pral di si ki moun ki top an espagnol la, si se mwen osinon si se misye. Wa lèse kòmantè, di kiyès ki pi byen pale espagnol, ki gen pi bon acento. Ha ha, gentan son pwen wi. Se aksan, aksan, aksan. Donk, ann, c'est parti. Bim. Ok. Está bien? Yes, yes, está bien, yes, está bien. M pale 3 lang baz. Yeah, man, nigga, you. Yes, está bien. Ki 3 lang ou pale, Fed? Anglè, espagnol, kreyòl. Wow. Do you speak English? Yes. Hablas español? Si. Wow, ou pale kreyòl, man. Ou pale anglè, ou pa, ah, pa gen pwoblèm, monchè. Èske ou si ou pale espagnol tou, Fed? Oh, m pale anpil espagnol, baz. Kote w te aprann espagnol, Fed? Oh. Nan peyi espagnol. Ah bon? Konbyen tan w fè nan peyi espagnol, Fed? Ban mwen. Non, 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 non. Ou dwe gen nan may, ou pa raple w. Men, èske nou ka fè yon ti challenge an espagnol? Nou pote yon ti challenge pou nou. E li pral baze sou espagnol. E kreyòl. Misye di l pale plis espagnol pase m. Yes. Mwen m vle pwouve l ke m pale plis espagnol pase l. Nou pral wè sa, nou pral wè sa, Fed. Ebyen, ann ale. Yeah. E pa gen moun pa non, hein. Kòmantè ou pral lèse yo, se di ki moun ki pale pi bon espagnol la. Pi bon espagnol. Pi bèl pwononsyasyon. E pwononsyasyon enpòtan. Egzakteman, se de sa nou pral pale. Exactamente. Exactamente, ok. Ah, ou gentan fon pwen sou misye, misye ap kopye sou mwen. Exactamente. Yeah, ok. Ok. Kiyès k ap pati avan? Non, monchè, ou mèt pati avan. Ah wi? Non, monchè, ou mèt pati avan. Ou konnen m bon mwen menm, nenpòt sa ou vle. Ok, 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 ou vle m pati avan? Ale. Ok. M ap ba w fraz la an espagnol, mwen m ap tradui pou mwen. Ou menm w ap ban m fraz an kreyòl, mwen m ap tradui an espagnol pou ou. Èske ou dakò? W ap di m an espagnol? Egzakteman. M ap tradui an kreyòl. Non, m ap di w fraz an espagnol, ou menm w ap di m kisa l vle di an kreyòl. Mwen m ap di m fraz an kreyòl, mwen menm m ap di w sa l vle di an espagnol. Ah bon? Ah bon, ok. Oswa nou chak ap fè yon kou. C'est parti. M ap ba w an espagnol, ou menm w ap ban m an espagnol tou, paske espagnol li ye. M ap ba w an espagnol, ou menm w ap ban m an espagnol tou pou m ba w tradiksyon an kreyòl. Ebyen, n ale, n ale. Ok, dakò. Moun yo ap tann nou la. Premye nimewo a, se mwen menm k ap pati. Yo tengo hambre. M ap repran l pou ou ankò. Di l pou moun yo ka tande. Yo tengo hambre. Sa se premye a. M ap pran ankò, Fed. Mwen grangou. Èske ou si, Fed? Mwen grangou. Dakò, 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 dakò. Ben, 1 pwen. Ok, 1 a 0. M ap Poze w, espagnol mwen yo twòp sou mwen la. Dakò. Poze w, tann mwen. Tande w. Me gustaría acercarme de ti. Ah, mwen ta renmen avanse kote w. Mwen ta renmen avanse kote w. Wi, m pa fè w mande fra pou mwen, mwen menm. Yon sèl fra. Mwen ta renmen avanse kote w. Li bon, wi ou non? M pa dakò. Ou pa dakò? M pa dakò. Ah, ben ok, reprann yon dezyèm fra pou mwen ankò, ok. M pa dakò. Wi, ok. Me gustaría acercarme de ti. Ok, mwen ta renmen avanse kote w. Mwen ta renmen avanse kote w. Lè fini fraz la. Vrèman fraz la se me gustaría acercarme de ti. Se sa ou dwe di. E pa carne de ti. Lè w pale de carne, w ap pale de vyann. Me gustaría acercarme de ti. Wè, se Kòman m te di l la? Ou di me gustaría carne de ti. De ti. Se Ou, Di, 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 di. Pale, pale, pale. Non, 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 non. Non, anba kòmantè yo m pral wè l. Se sa fèt, se sa. Ok, me gustaría acercarme de ti. Acercarme. Egzakteman. Mwen ta renmen avanse kote w mwen menm. Mwen ta renmen avanse kote w. Egzakteman, m pa gen pwoblèm. Se, men se li wi. Wi, ok, m pa gen pwoblèm. Egzakteman. Èske m genyen, wi ou non? Wi, ou genyen. Ah ben ok, egzakteman. N ap pati pou dezyèm nan. Dezyèm nan fèt. Mañana yo voy a trabajar. Ti bagay fasil misye ap di a la wi. Baz m di w, ban m di w. Nou gen yon diksyonè espanyòl nan tèt mwen baz. M pa bezwen repete ankò non paske m gon memwa. Ah men dakò, pa gen pwoblèm. Yo tengo una buena memoria. No, está bien, está bien. Español, español. Vale, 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 no te preocupes. Demen si Dye ve, mwen pral travay. Ah. Ok, misye ap mennen, misye ap mennen, ap mennen wi. Fed ap mennen. Ok, pa gen pwoblèm Fed, se sa. Dezyèm pawòl. Anhan. Se ou menm, hein? Quiero verte mi sueño. Quiero verte mi sueño. Ay, ay, ay. Èske m kwè m konn fè sa an kreyòl? Ay, ay, ay. Quiero verte mi sueño. Ah, mwen vle wè ou dòmi. Misye pèdi. Kòman ou bezwen wè dòmi ou nan? Quiero verte mi sueño. Se pa vre? Quiero verte mi sueño. Quiero verte mi sueño. Èske ou ban m yon lòt chans ankò? Ok. Ok. N ap ba l yon lòt chans? Yon lòt chans? Nou ba l yon lòt chans. Se pa chans non, di se chans. Di se chans, ok. Si bezwen gen yon lòt bagay. Quiero verte mi sueño. Bueno, si m di quiero verte mi sueño, m kapab ap pale, mwen vle wè w, si pa egzanp, mennaj, bagay si se sa, quiero verte mi sueño. Poko la baz. M rate kesyon an. Ou rate l plat. Ou rate l plat. Pa gen pwoblèm. M pral esplike moun yo. Ok, ou menm di l. Di l, di l kisa l ye. Si m di l, ou konnen se yon lòt pwen ankò. Ya, pa gen pwoblèm. Non, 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 li pa pwen. Men ou k ap toujou mennen sou mwen 2 a 1. Ok. Quiero verte mi sueño. Lè m di quiero verte mi sueño, se kòmsi mwen, m ta renmen wè rèv mwen. Se nan yon kontèks, m ta renmen reyalize rèv mwen. Dakò, dakò, dakò. Se pa sueño, sueño, se pa rèv lè m ap dòmi. Dakò, dakò, dakò. Misye ap mennen, misye ap mennen wi sou mwen la. 2 a 0, 2 a 1, 2 a 1, 2 a 1. Ok, se mwen. Ok, dezyèm nan, dezyèm sa m genyen an. Wow, eres muy gorda, pero me encantas. Ooh! Ou trè gwo, men mwen renmen sa. Tande byen. Eres muy gorda, pero me encantas. Ou ban m yon dezyèm chans? M ba w dezyèm chans. Pou m byen fòmile fraz la. Pou m byen kòmanse, men alafen. Pou m byen, e sa m di w wi, pou m byen fòmile l. Egzakteman. Yon sèl chans ou gen baz. Redi l ankò mwen? Non, se de fwa m ta dwe repete l, men m ap rann ou favè a. Eres muy gorda, pero me encantas. Ok. Ou trè gwo, men mwen renmen w. Ok, dakò, dakò, m ba ou, m ba ou. Ok, dakò, dakò, m ba ou. Premye la. Ou 3 1, 3. 3 1. Ok, men, sou konbyen n ap rive? Sou 10, sou 5 n ap rive? N ap rive sou 5, baz. Ok, sou 5. Ok. Ok. 3 a 1. Ok, 3 a 1. Sou 3 a 1. Ok. M pral poze sa sou katriyèm kesyon. Ok, katriyèm kesyon. Katriyèm kesyon. M ap tann ou, m ap tann ou, Fed, m ap tann ou, Fed. Mañana voy a verte. Mañana me voy a verte. Mañana voy a verte. Yes. Exactamente. Mañana voy a verte. Demen mwen pral wè w. Ok, pa yon. Konbyen m ye? Konbyen m ye? Ou 2 baz. 2 a konbyen? M 3 a 2. Ok, 3 a 2. 3 a 2. Fed, ou p ap deplase sou 3 sa. Baz, e dènye kesyon ou mete pou mwen la. Ou sonje? Sou 5, li pa sou konbyen? Oh, sou konbyen m ye la? M gentan sou nenpòt. E moun ki rive sou 5 anvan, wi, Fed. Moun ki rive sou 5 avan? Egzakteman, wi. Eh, eh, ala nèg koken. Ah, m di 5 kesyon. E pa koken, baz. E moun ki rive sou 5 avan. M gentan 3 a 2. Katriyèm kesyon pou ou, Fed. Katriyèm, katriyèm, katriyèm kesyon pou ou. 3 a 2. Me encanta tu forma de ser. Ah. Katriyèm kesyon, Fed, katriyèm kesyon. 3 ou 2. Anhan, 3 2, 3 2, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men pa bliye, se moun ki jwe sou 5 avan. Pa gen pwoblèm, m deja devan. Egzakteman. Ok, katriyèm kesyon, katriyèm kesyon pou Fred. Eres súper flaca, pero me encantas como eres. Eres súper flaca, pero me encantas como eres. Oh, wow! M tèlman pale espanyòl, m pral met on ti anglè ladan l tou. Tou piti. Ou trè sexy, men mwen renmen w. Di m non! Di m non! Wi, m bon ou non? Ok, m bay misye pwen. E pa ou bay, m pran. E pa ou bay, m pran. Dakò. Gen moun mwen yo. Dakò. E pa ban misye ban mwen, mwen pran. M ba w pwen an, Fred, m ba w pwen an, m ba w pwen an. 4 a 2. Ay, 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 4 a 2, 4 a 2, 4 a 2. Se top. E top la. Se mwen top la. Katriyèm, m pral sou senkyèm kesyon mwen, m pral poze w. Ay. Wow. Me encantaría comer tus labios. Ay, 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 ay. Bon, m pral reponn kesyon sa, je fèmen, Fred. Ban mwen je. Je fèmen. Ay, ay, ay. Bon, m ap di tout sa w di an espanyòl tou. E sa moun yo ap tann. Wow. Me encantaría comer tus labios. Ay, ay, ay. An kreyòl, m ap di, wow. Mwen ta renmen manje lèv ou. Non, wi, wi, lèv bouch ou, bouch ou. M pa goumen avè w non. M pa goumen avè w non. Sa va? Konbyen m ye la? Konbyen m ye la, Fred? 4, 3, 3, 3, 4. 3, 3, 3. Ok. Wow, dènye kesyon. Ok. Depi m pran 2. Pa gen pwoblèm. M pran 2. Se w ka pran. Kòman m pa pran nan? Se w ka pran. M pa rate youn la. Ok, pa gen pwoblèm. Dènye kesyon. Pa gen pwoblèm. Se w ka reponn li. Wow! Mi burro y mi cerdo y mi vaca. Qué hermosa eres. Misye pran m, ban m yon fraz. M ap sot Latibonit, m ap rive Lagonav a fraz la wi. Ay, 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 ay. Ou vle m reprann pou ou ankò? Baz, m tèlman gon. Ou vle m pran l pou ou ankò, Fred? Pa gen pwoblèm, m ap pran l pou ou ankò. Èske ou vle m pran l pou ou? Fò m fè moun yo wè kiyès ki mwen an. Dakò. Dakò, Fred. Premyeman. Bourik mwen. Bèf mwen. Byen fòme fraz la, baz. Ban m repran l pou ou ankò. Waw! Mi burro, mi cerdo y mi vaca. Waw! Me gustas. Waw! Bourik mwen, kochon mwen, bèf mwen, mwen renmen nou. Non, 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 non. Eh, pa gen anyen, pa gen anyen ou pral di m la. Non, non, non. Ok, di m non. Kesyon pa bon. Di m. Eh, talè, talè. E m pral korije misye. M pral korije misye nan fraz li an. Misye di mi burro, mi cerdo, mi vaca, me encantas. Me gustas, me gustas. Me gustas. Misye pa ta dwe di me gustas. Malgre fraz misye a manke sans, misye di mi burro, mi cerdo, mi vacas, mi vaca. Misye ta dwe di, waw, me gustan. Ou dwe voye l o pliryèl. Me gustan. Ok. Men ni. Ok, vale, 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 vale. Èske m pa pou genyen? Sí, sí, está bien, ya, ya, yo te doy el punto, pero Kanpe, al devan kamera, al devan kamera. Sí, está bien. Al devan kamera pou di yo, wi, m genyen. Vale, está bien, ya, él has ganado. Pale kreyòl. Mwen pral pale espanyòl. Paske ou pa pale kreyòl, ou pa pale espanyòl, baz. Ok, jan nou deja wè challenge la, Fred genyen, Fred genyen 5 a 3. Jan nou wè a, m poze misye kèk ti kesyon, men kesyon m poze yo, kesyon trè fasil. Ti bagay fasil. Yeah, a tout m ap poze l kesyon tou, m ba l bagay tou pou l korije m ladan yo tou. Fred konnen se piti li ye devan m an espanyòl. Jis, li genyen, mwen oblije sa, men de tout fason, de tout fason, misye genyen, yon aplodisman pou misye. Aplodisman, aplodi yo moun mwen yo, aplodi yo! Ok. Men kounye a m pa konnen si Fred gen yon bagay pou l di, mwen menm, m deja gen. Espanyòl w ap pale. Sí, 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 yo voy a hablar español. Dakò. Sí, sí, yo voy a hablar español. Mis amigos que me estás viendo ahora mismo, ahora ustedes tienen que decir a él que él es mi estudio. No. Ok, tienes que decir a él que él es mi estudiante. M p ap met sa, baz. M p ap met sa ladan. Se pa estudio, non, baz. Nou pale de estudio, w pale de plizyè lòt bagay. M p ap met sa ladan, baz. M p ap met sa nan bagay mwen. Fò desann, fò dakò. Dakò, m dakò avè w, Fed. Mis amigos, gade m nan kamera. Nan kamera, silteplè. Dale, dale, dale. Ok, pale, Fed, pale, pale. Muchas gracias porque tú me estabas viendo en este video. Este charla, la. Mira, charla. Ahora mismo ustedes tienen que decir en un comentario. En el comentario. Tienes que decir a él, él es mi estudiante, yo soy su profesor, porque yo me gané. Sí, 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 perfectamente. Yo gané. Has ganado, has ganado, has ganado. Porque yo tengo confianza en mí mismo. Exactamente. Exactamente. Otro aplauso, aplauso. Eben, zanmi nou yo, ou menm ki t ap swiv nou. Mèsi anpil. Mèsi anpil. E nou apresye w. Donk, Fed ban m retou. N ap travay pou ou. Malerezman, nou te gen 2 semèn la, nou pa t lage videyo. Donk, nou t ap panse avè w. Nou t ap panse avè w. Ou konnen aktivite yo, jan bagay yo ye. Donk, nou tounen ankò. Se toujou Fed ban m retou avèk Ti Mal. Epi, a la pwochèn. E yon lòt bagay tou, pa bliye tou, menm k ap gad challenge sa. Si w renmen l ou si w ta renmen nou vini avèk yon lòt challenge ankò nan espanyòl pou nou ta pale espanyòl, pale espanyòl san yon mo kreyòl, san yon mo kreyòl ou ka di nou sa. Si w vle nou vini avèk anpil lòt challenge pou ou kapab di nou sa. Se senpleman abòne avèk Fed Banm Retou, pataje avèk lòt zanmi w pou yo vin abòne nan channel la. Ok! Like videyo yo. Goodbye, see you later.